Poukisa w ap travay pandan ou fèk fèt? Ou pa wè jan daypè ak lèt chè? Fò m travay pou m ede fanmi an. Kòman w santi w premye jou nan nouvo monn sa a? M vle retounen kote m soti a. M tande manman ak papa m pòv. Kiyès ki vòlè machin nan? M pa konnen. Ti Jan ak Ti Jowèl ki vòlè machin nan. Mèsi Jezi ou tande priyè m vre bouyon an gen vyann kounya. Pitit ou a bay anpil pwoblèm nan lekòl la. Kimelèm, li bay pwoblèm lakay tou wi. Èske m konn rele w? Cheri, m fèk fè on rèv, m wè w achte on valiz 500 dola pou mwen. Ebyen cheri, al dòmi ankò pou w ka chache youn ki vann 4 dola. Cheri, avan m mouri, m vle di w m te twonpe w plizyè fwa. M te konnen. Kiyès ou panse ki ba w pwazon sa a?